Mwen la, ou konnen. Gade. Li trè byen. E Selekwey di konsa, sa parèt tankou se pwomosyon. Selekwey, wè 4 wè la, m konn 4 depi 13 an, 14 an, 15 an. 4 leve nan men m, m se yon gran frè 4. Ou menm, ou ka gran frè Jay, sa m konnen an, ou pap janm konnen l. Tout lè Jay ou di ki fò lan, se bon nèg lan, tout lè Jay ap maltrete 4, ap di 4 betiz, ap di l mo deplase, se kote m 4 vini. E m pa t janm di 4 anyen negatif de Jay. M di l fon jan gade pou wè si l ka travay li relasyon an paske deyò a pa gen anyen ladan l. 4 di m non l pa ka travay li paske misye pa konprann anyen. M di si l pa ka travay li fon jan anvan w deplase fè yon sharing custody ansanm avèk papa pitit lan paske timoun pa konn grandi san papa e sa yo m te di 4 m pa t janm di anyen ki negatif. Jounen jodi an la, Jay w ap di ki se frè w la, m ap konsidere w menm jan avèk Jay, paske si w te yon gran frè, ou pa t dwe kite Jay al poste bagay sa yo sou Instagram. Ann di ke Jay pa t konnen si m te la, e pa t konnen si tout baz pwomo sa yo, se mwen t nan mitan. Kijan l t ap parèt? Pou n ap gade nou menm jèn gason, n ap joure fi, o fanm Okay sesi. Sa vle di e pa Catherine ankò non, e tout fanm Okay nèt wi n ap pale la. E tout fanm nèt n ap pale la. Kijan ou gen pitit, ou gen madanm, e pa sèl nou non ki te ka happy. Sa vle di e pa pou pwomosyon non m vin la. Ki pwomosyon kisa? M gentan gen kòb deja. M pa gen kòb. Kat la. Ou pa konn sa non Wender. E pa social media ki fè m fè lajan. Ou wè sa m vle di w la? 4 wè depi lè m kòmanse, e cheve m te konn fè. M kòmanse nan cheve, machin, m fè tout etap nèt. M pase tout etap yo nèt anvan m rive la. Sa vle di gen anpil bagay ki vin diferan. Men cheri m byen kontan paske w vin la. Paske moun yo la, m p ap ba w manti, moun yo ban mwen anpil chalè. M di kèt, si w wè moun yo ban m anpil chalè, pandan se tan m di sa, gon ekip gran nèg k ap mande pou ou tou wi. Ou wè sa m vle di w la? Kòmantè yo disparèt wi. Ou mete kòmantè yo off? Wi. Ou mete yo off? Pou yo ka wè figi w pi byen, wè sa. Yeah, I mean, m p ap rete anpil, paske ou konnen m te gentan di w m ap vini nan live lan, so m pa t vle pa parèt ditou. But, m p ap rete anpil, ni m p ap di anpil, paske m poko, kòmsi, yeah, m poko santi m prè pou m pale, so. But, fò m pale kanmenm, m ap di yon bagay kanmenm. Of course, paske toujou gen de pati nan chak istwa. So, gen moun yo poko janm tande pati pa m nan, yo poko konnen pati pa m nan, but yo gentan ap devine men kisa k ap pase. But, I mean, m pa t ap vrèman, vrèman m pa t ap di anyen, paske m pa yon moun ki, ou konn ki jan de moun mwen ye deja, Wender, like, m pa, like, m pa renmen jan de bagay sa yo, but m just, you know, m rete quiet, m toujou quiet, m pa janm di anyen. So, m ap resi di yon bagay, c'est passé, so, m ap resi pale. Ou wè jan wè m di l lan, Kat, jan m di l, m t ap di moun yo sa avan deja, premye moun ki mennen w nan bal, e mwen menm ki mennen w nan bal. Premye bal mwen, premye bal mwen isi. Pa gen youn nan medam yo k t avè m ki te konn danse. Menm mwen m pa t konn danse. Yeah, ni mwen, ni Emi, ni Mili. Tout pa konn danse, nou parèt nan premye fwa. Nou bay moun lakay nou kont manti t genyen pou n al nan premye bal. M pa yon moun ki renmen moun pa bal. Ou wè sa m vle di? Sa sèlman gentan moutre w egzakteman ki kalite fi yon nèg gen nan men l. Gen fi ki renmen al nan plezi e otomatikman yon fi renmen al nan plezi, of course, w ap jwenn yon ekip gason ki pou pale avè w, men mezanmi. E sa konsa, men kòm ou konnen m fè 4 vini nan live lan, sante 4 pa bon nan moman la aktyèlman la. Paske sa w wè t fèt lan la se yon kout kouto l ye, menm pansman n poko jwenn pou nou ta kòmsi byen panse mak sa ke ki rive la nan moman sa. A vle di ke n ap oblije, ou konprann mwen, m vle pou bay tèt ou yon 2 semèn, yon 3 semèn fin panse avèk tout sa w gen pou fè. Desizyon w rele desizyon pa w cheri. A la dènyè minit, nenpòt desizyon w pran, ou konnen men menm kanpe dèyè w rèd rèd. A vle di, pa gen moun ki ka etire, yo pa konn etire, kijan yo di sa, yo pa konn etire trip pou met pay kay. Sa p ap ka fèt. Ou konprann mwen, men a la dènyè minit, e mwen respekte se papa pitit ou li ye. Ou konprann mwen, men gon bagay ki di konsa, pa konn vann vi nan mache. Vi pa w la fòk ou pwoteje l. E sa ok ou son manman. Grandi w ap grandi, ou anba vant nou, fòk nou fè jan nou konnen pou nou ede w grandi. Paske w pa konn demen kisa l ap pote. Gason an li menm li gen vi pa l. Si gason an chwazi mete manman l devan, met papa l devan, met kouzin li devan, olye pou l met madanm li devan avan, sa son lòt bagay li ye, ou gentan konnen definisyon sa. Men, bon kouraj, e fanatik yo, m toujou ap pale de pozitif, m pa gen anyen negatif ke m ka jire la pèsòn, ou konprann mwen, e benyen, dòmi, manje, travay nan biznis lan, fè tout, ou konnen, ou konnen team nan la pou ou, n ap ede w nan sans, sa vle di ke m p ap kenbe w twòp, m vle pou ale pou ka al poze w, ou konprann mwen, reflechi, panse avèk tout sa w ap fè, epi nou di tout moun mèsi, nou genyen pou n vini avèk ka, men nan moman la kounye a Kat, ou konnen jan sante a ye, m pa kwè w ap gen ase kè pou. Ya, apre sa tou Wender, mwen just, lè bagay lan pase, vandredi, samdi, jodi a dimanch, se maten an, m vle di w se maten an sa resi frape m. E maten an li resi hit me. Oh, ye, n ap bay, ye, So, se sa k fè, lè m pale ansanm avè w mwen di w nou pral live lan, li potko frape m, like, li potko hit me, m potko, apre sa tou mwen potko gade, like, mwen pa gade, pa gade kòmantè yo, pa gade videyo yo, paske m pa t vrèman gade videyo an. Se jodi an m ap gade, ya, m ap gade, se kounya sa ap frape m, se kounya m ap process everything, and then I'm just like, wow, okay. But, you know, se lavi. Just rete tuned and m gen pou m pale? Wi, fòk ou gen pou pale cheri. Fòk ou gen pou, nenpòt sikonstans lan, e m vle pou pale, m vle pou pran san w pou pale, paske mwen menm, wè bagay sa, nenpòt kote l pral rive a, nenpòt kote l vle rive a, nenpòt jan yo vle l lan, e m vle l tou. Nenpòt jan yo vle l lan, m vle l. Tout chwal se chwal, men pa gen chwal ki pral kite yon ti chwal tonbe devan milèt. Sa m vle di w lan, sa vle di nenpòt kote jan yo vle l lan, m vle l tou. E konsa m ye, dlo m ye. Si l vin nan dlo sal, ou pa ka gen sèlman dlo pwòp nan bokit lakay ou. Gon bokit tout plen dlo sal tou. Jan l vin, paske vi an vrèman enpòtan. E m panse ke ou pa konn kisa demen pote, fòk ou met tèt ou nan pozisyon pou w konnen egzakteman kisa ou pral pote demen. Ou gen ton manman, ou manman nèt. Bagay sa pral yon ti jan nan pozisyon pou antre tèt ou, pou travay a tèt ou, pou wè si w te ka kòmsi gon bon ti. Ou konprann? Moun yo bezwen pale. Ooh. Sa vle di ke non, moun yo wè l, non. Moun yo la 100%, paske bagay sa al twò lwen. Ou konprann mwen? Moun yo la 100%, m te gentan di m ap fè tout jan m konnen. Ou konprann sa? M ap fè tout jan m konnen nan tout sitiyasyon pou mwen. E m pa kwè li make sense pou kòmsi pou yon gason ap pran, pèdi tan l, pou l pran san l, pou l ap joure, pou l ap joure yon fi, ou konprann mwen, e salopri, sesi sela, bagay sa yo pa vrèman konte. Ou konprann mwen, depi w wè moun nan te gentan madanm ou, ou gen timoun avè l, gen de bagay ou pa repete an piblik, ou konprann sa m vle di w lan. Sa vle di kenbe pou kont ou, ou konprann mwen, kenbe afè w pou kont ou, byen pran swen w, ou konprann mwen, ou pa nan gè a moun, tout dayè ou pa nan, si se pou gè n gen plis bal. Ou konprann mwen, men nou pa nan gè a moun, ou konprann mwen, nou pa nan gè avèk okenn moun, senpleman pran san w, poze w, relax. Yeah. Epi, al abòne ansanm avèk channel lan, guys, paske gen videyo k ap vini. And abòne epi rete tuned. KJ Family, so. Rete. Catherine ap fè videyo a, l ap kòde tèt li, l ap di egzakteman kijan tout bagay te pase nòmalman. Ou konprann mwen, nou menm n ap ka swiv tout sitiyasyon sa yo. Men apre sa, e pa gen anyen ankò ki ka fè Kat devni yon bagay ke l pa t ye. Jamè. M konn ki moun li ye. Sa vle di ke l pa t ka rete, ou wè sa m vle di w lan, li pa t ka rete, fòk li ale. Men kò l pa bon. Kò Kat pa bon. Te gen apèl Wender. So, m just te vini back pou m te di tout moun m ale, pase bòn nwi. Ah, men ok. Yeah, so, fò m al dòmi paske fò m travay demen. E lè fini ankò, gon moun ki di Flaga gen moun dèyè l. Pa gon moun ki pa gen moun dèyè yo non. Men sa t gen an. Dèyè w gen disiplin tou. Depi w gen disiplin w ap gen plis moun dèyè w. Se sa k pi bèl la. Ou wè sa m vle di w lan? Men lè w pa gen disiplin, e kòmsi se gate w ap gate tout bagay yo nèt. It's not a prank. Gen moun k ap di se prank. Se pa prank. Guys, nou serye? Nou serye? Like, nou panse, anyway. Like, nou panse m vrèman vle, anyway, m ale Wender, pase bòn nwi.